Premyèman, mwen fè pati de gwoup moun ki envizib yo, oubyen ki te envizib yo, ke m ap reyalize ki nou, yo pa wè nou. Ban m ban nou yon bagay senp. Ou wè la boujwazi ayisyèn oubyen milat ki nan politik an Ayiti yo. Ou vle fè yo fache aswè a? Al koze ak pitit fi yo w ap wè. Rive, al koze ak youn nan pitit fi yo w ap wè. Ou si tèlman envizib, yo pa reyali, y ap itilize w pou boule kawotchou. Ou si tèlman envizib, y ap itilize w pou yo fè kòb avè w. Ou si tèlman envizib, y ap itilize w pou al nan manifestasyon pou yo. Ou si tèlman envizib, y ap itilize w pou yo ba w zam pou fè zòn kote w ye a cho maten, midi, aswè. Men m garanti w brother, yo kwaze avèk yon pitit fi yo, ap koze, w ap koze ak yon pitit fi yo brother, menm si w te gen gwo diplòm lekòl, ou te sesi, ou te sela brother, koulè w sèlman, Ou envizib pou yo, yo pap kite w, yo pap ba w spotlight sa pou y ap mache pitit fi yo pote ba ou devan pè oubyen devan pastè. Ou envizib. Epi pou w ap mande m mwen menm ankò la kounye la pou m ap rann frè m ak sè m envizib. Ou twò wo pou w pa bay repons avèk moun sa yo non brother. M pap pran frè ayisyen m pou l envizib. Rezon k fè l ap joure m, se paske li pa konprann. Imajine w, m se yon nèg ki, yo pa konprann mwen. Kouman yon jenn gason vini Ozetazini, l di l li kòmanse kòm sekirite gad, epi l vin prezidan yon kolèj, li prezidan yon inivèsite. Ou p ap ka konprann sa, paske gen sitèlman nan nou ki vini anvan m, ki fout sekirite gad epi ki fout mouri kòm sekirite gad. Nou pa fè tranzisyon an. Twòp nan nou pa fè tranzisyon an. So lè w resi vini w jwenn youn ki fè tranzisyon an, definitivman gen dout. Gen dout sou li. Se nan dwòg li te ak Ketan. Pandansetan, Jacques Ketan rantre Kanada an 1977. Mwen fèt an 1973. Tande byen. Lè Jacques Ketan rantre Kanada al viv an 1977, mwen te gen katran. Lè Jacques Ketan retounen ann Ayiti pou l al fè biznis li an 1992, Mwen te gen 18 an epi m rantre isit Ozetazini an 1993. So, fòk mwen menm omwen, mwen ka kanpe tou, m esplike jèn nan, bon, listen. Se vre m soti nan menm pwovens avèk li. So, sa vle di, tout nèg ki soti nan Lagonav ki byen avèk Alcerès, ki konn mesye Alcerès Jean, tout moun sa yo posede otèl nan Lagonav? So le fèt ke m soti Plaisance du Sud menm kote ak Jacques Sauveur, m ap di Jacques Ketan, m se yon drug dealer? Fò m ka esplike. Oubyen, ou pran pa egzanp, yon nèg rete kareman l di w ke ou mete inivèsite w nan building moun ki vann dwòg. Premyèman, si peyi m aksepte yon moun poze kandida kòm depite, e depite sa a eli, li sèvi tout tèm li, peyi m pa janm akize li, ki dwa m mwen menm pou m gade l? But, ban m ba w yon bagay. Parc Midoré genyen m kwè 20 lòt moun ki lwe espas ladan. Parc Midoré gon sal sinema. Parc Midoré gon on restoran. Parc Midoré gon night club. Parc Midoré gon dantis. Parc Midoré genyen yon Western Union ladan. Parc Midoré gon kote yo fè bòlèt. Parc Midoré genyen gen 3 ofis. Parc Midoré gon call center kote yo rele moun Ozetazini pou ofri pwodui. Gen 19 lòt tenan ladan. So, esplike m. Lòt 19 djòb tenan sa yo nan dwòg tou? Kouman fè se sèl Johnson nan 20 tenan ke yon nèg idantifye pou enterè pèsonèl li, li di w ki se yon dwòg dilè? Konprann? Fòk mwen menm tou m ka kanpe pou m esplike jèn nan. Yeah, ou ka soti kòm yon sekirite gad, ou vin prezidan yon kolèj. Yes, ou ka soti kòm yon sekirite gad, ou vin milyonè. E men pakou a. Men, lè yon nèg pa konprann li, brother, m pa ka chita pou m di, oh, m twò wo, epi m p ap reponn ou, paske se konprann li pa konprann. Konprann? So, fò m ka navige l, fò m ka omwen ba l direksyon an. Men pwoblèm nou, nou sitèlman gen moun ki ap rann nou envizib ankò. Nou fin pale l, tout sa, epi l bliye. Le chien aboie, la caravane passe. Lè karavàn nan pase a, an 1980, pa t gen okenn moun ki te konnen. Kounyela, karavàn nan pase, Chili konnen l, gen yon nèg ki gen yon telefòn ki filme l. Kounye a karavàn nan pase, yo kite l sou Facebook, yo kite l sou YouTube. Lè pitit mwen al tape non Johnson Napoléon, y ap jwenn ke m te vyole yon tifi 16 an k chaje bouton sou li. Sa vle di non sèlman m se yon nèg ki vyolè, men m se yon salòp. Paske nan tout fanm ki gen an Ayiti nèt Johnson te ka pran, nan tout bèl fanm mwen wè nan lari Petyonvil, ke m te ka peye m al pase yon bèl nwit avèk yo, se youn ki gen 16 an epi ki gen bouton sou li m pran. Ou ka imajine w, pou yon nèg rantre sa anndan tèt yon moun. Alò ou vle di m pou m pa esplike yon jèn sa? Oubyen, eleksyon, m pa konnen, eleksyon Martelly fèt an 2012, oubyen an 2013, m pa sonje ane a. Kite m ban nou yon ti sekrè. Èske w te konnen lè prestasyon sèman prezidan Michel Martelly, Milan Maniga pa t ann Ayiti? Milan Maniga pa t ann Ayiti avèk pwofesè François Maniga. Ou konn kote yo te ye? Yo te Miami ak Johnson Napoléon. E se mwen ki te peye yon kwazyè pou yo nan Oasis of the Seas, alepòk pi gwo bato ki te gen nan lemonn pou y al pase tan yo, pou y al repoze. Epi lè yo retounen, pwofesè Maniga avèk Milan Maniga bay yon konferans nan Azur Collège. Sa a pa fè bri. Sa a pa pale, paske sa a pa, sa ap fè Johnson look good. Imajine w Milan Maniga, aprè eleksyon an, se mwen ki peye yon kwazyè pou li ak pwofesè Maniga. Yo fè 3 jou Miami, lè yo retounen nan machin mwen, fè konferans nan Azur Collège. But, yon nèg jwenn yon chèk 400 000 dola, mwen bay Laurent Lamothe ki te gouvènman, ki, le gouvènman représente mon pays. Li reprezante peyi m, so, m ba li l, all of a sudden, tousuit aprè, wi. Oh, Johnson se vòlè lajan Petro Caribe. Fò m esplike jèn nan. Bon, m esplike w yon lòt bagay. Brother. Imajine w, ok? Taiwan ap bay bous detid chak ane an Ayiti. Taiwan ap bay bous detid chak ane. Poko janm gon moun ki leve ti dwèt yo pou yo di konbyen bous detid Taiwan te bay. Konbyen jèn ki jwenn bous detid sa yo? An nou di Taiwan te bay 100 bous detid. Èske se 100 bous detid yo bay, ministè planifikasyon bay? Oubyen èske se 10 yo bay nan 100 an? En lòt kesyon k pi di a, konbyen nan jèn sa yo k al etidye Taiwan ki retounen al sèvi peyi yo? Ou poko janm jwenn yon kesyon sa a poze. Kiba bay Lamòt bous detid tou. Chak ane. Pandan tout tan Michel Martelly yo, ou gen etidyan k pral Kiba pral etidye medsin. Ou poko janm jwenn yon moun sou entènèt la k poze kesyon, sa k rive avèk bous detid sa yo? Chili bay yon bann bous detid pou lapolis ayisyèn. Prèske tout wo grade polis ayisyen yo gradye e antrene nan PDI nan Chili. Ou poko janm jwenn yon moun leve dwèt yo pou yo mande kisa k rive ak bous sa yo? Kisa k rive avèk polisye sa yo ki al antrene Chili yo? Èske yo retounen? Èske yo entegre polis la ankò? M'en moun mwen tande k ap pale de DCPJ, lapolis, tout vire tounen. Yo poko janm poze kesyon sa yo. USAID bay bous. But, nou menm nan dyaspora, nou si tèlman envizib, nou si tèlman pa moun, premye fwa nan listwa peyi m, ou resi jwenn yon moun, ou resi jwenn yon jèn ayisyen, oh, ki nwa, ki soti Matisan, ki rantre Ozetazini, epi ki deside l di m ap rantre nan menm koral ke Taiwan ap chante a. M ap rantre nan menm koral ke Kiba ap chante a. M ap rantre nan menm koral ke kominote ewopeyèn ap chante a. M ap rantre nan menm koral ke Chili ap chante a. M ap rantre nan menm koral ke USAID ap chante a. M ap bay bous detid tou a peyi m. An 2013, 7 an apre, fò m oblije ap defann ni. So fò m ka esplike yon jèn. So pa vin di m ke, oh wi, ou twò wo pou ap reponn yon bann moun. Se konprann jèn nan pa konprann. Si l te konprann, li t ap konprann ke 10 bous detid sa yo ke m te bay yo, m te di ke se yon jèn pa depatman. Se sa k fè l te 10. E m te komèt tèt mwen pou pwochen 4 an, 10 bous chak ane, 40 bous detid ki pou antrene yon fòs, menm jan Chili t ap fè pou antrene lapolis pou Ayiti, mwen menm m t ap antrene ponpye pou Ayiti. So si l te konprann vre, l t ap konprann. E si l te konprann, li t ap wè se yon chèk ki ekri pou mwen. Kouman yon chèk, se yon chèk ou ekri se lajan Petro Caribe ke w ap lave? Epi w bwè l vre. Li pa konprann. Ban m ba w rezon k fè l pa konprann ankò. Ou gen yon peyi ki gen 14 milyon dabitan ladan. Sèlman 800 mil moun ki genyen yon chekye nan men l. So sa vle di, ou gen 13 milyon 200 mil Ayisyen ki poko janm ekri yon chèk. Sa vle di l pa konn kijan yon chèk sanble. So, brother, m pran tout tan sa a pou m di w. E ou menm tou, ki pral di m ke monchè ou twò wo pou w bay repons a moun sa yo. Ou pratikman di m Johnson, kontinye imilye nou. Nou renmen lè w imilye nou an. Ou konprann mwen? Paske chak moun ki pa ki ba w yon comment, ki antre anba post ou a, se kòmsi yon moun ki rele w, ki di w monchè men yon bagay mwen konprann, men yon bagay mwen pa konprann. E m soti nan yon fanmi kote yo pa imilye moun. Ou eseye chita ak moun nan, ou rezone avèk li. Apre sa, si w rezone avèk li, l refize pa konprann toujou, di l lanmèd epi w move forward. Konprann? Imajine w, brother. Pou yon nèg rete kareman, li kanpe, li di w ke ou touye madanm ou. Lapolis entèvyouwe w nan lanmò madanm ou. E l gen plis ke 1 milyon moun nan tout distribisyon k fèt yo ki wè videyo sa a. Pandansetan madanm ou ap viv byen, timoun ou yo ap viv, men, ban m wè, se kote m te ka montre w la. Men chanm timoun ou yo, la a. Men brother, fòk omwen yon nèg te ka poze kesyon sa. Fòk omwen ou ka ou menm parèt ou parèt pou defann tèt ou, pou pale. So ankò m pran tout tan sa, m pral ale pou m di w bro, rann mwen sèvis. Pa mande mwen.